novanm 2020. 217 an depi ke zansèt nou yo te mennen batay ki te kase tout chenn nan pye nou. E se avèk menm espri, menm swaf libète sa ke m ap di nou byenvini nan nouvèl epizòd Tounen Lakay, kote ke nou pral pran wout yon dizèn de jèn pou Fò Mafran, youn nan fò ke zansèt nou yo te bati pou fè prevansyon pou blan franse pa t tounen sou teritwa nou. Nou pral pale, nou pral fè yon long rale mennen vini sou kisa Vètyè reprezante pou nou e sou kisa nou kapab fè nou menm antanke jèn pou nou kapab konstwi Ayiti demen an. Ale, ann ale, boulèt se pousyè, ann ale! Rive lakay ou, se pa vin chita pou fè tripotay. Tounen lakay ou, se pa vin fè bèl touris sou pòtay. Tounen lakay ou, se pa vin kanpe pete deblozay. Tounen lakay ou, se pa vin pran pouvwa fè gwo pòtray. Nan li pran mwen nan chimen, ak jefò mwen wè demen. Ann kontre pou n mache men nan men, kè kontan na wè tout moun yo pre. Na va pale langaj, na chante, na bat tanbou jouk solèy leve. Vètyè pa t sèlman yon viktwa pou pèp ayisyen, m panse ke se te yon viktwa pou la ras imèn. Yo pran yon pakèt moun, retire yo sou teritwa yo fèt, yo separe yo de fanmi yo, yo retire idantite yo, retire lang yo. Epi w pran moun sa yo vin mete yo sou yon lòt teritwa, ou mande yo pou yo travay maten, midi, swa pou yo fè ekonomi peyi w mache. Malgre tout jan yo krabinen lespri moun sa yo, yo reyisi elve nivo de konsyans yo pou yo libere tèt yo, pou yo kase chenn ke malfektè te mete nan men nan pye yo. Sa, se yon viktwa pou ras imèn nan. Men, malerezman, gen pil konplo ki fèt pou ke Vètyè se pa yon bagay, yon evenman ke moun atravè lemonn konnen. Paske, se avanyè la, yo mete Vètyè nan diksyonè fransè. Se yon bagay ke fransè pa janm admèt, defèt sa a. E nou menm tou, antan ke pèp, nou pa fè travay, nou pa travay ase pou vrèman pou Vètyè ta yon bagay ki rete nan memwa limanite an antyè. M panse ke jodi a, nou sipoze kòmanse pa repanse nouvo Ayiti a. Paske jiskaprezan, se vre ke yo libere nou, men gon bann bagay jiskaprezan ki anchene nou, ki anpeche ke nou avanse. Donk, li lè li tan pou ke nou kòmanse pa retire, ebyen, jan de choz sa yo nan sosyete a, pou nou fè yon nouvo sosyete, pou nou avanse pi douvan, pou ke timoun nou yo kapab jwenn bon jan ledikasyon, yo kapab jwenn manje, yo kapab viv alèz nan peyi a, nan tout sekirite. Ou ka wè jodi a 18 novanm, ou ka remake se pa t ou menm avèk kèlke zanmi ki te pran inisyativ sa a ki vin nan Fò Mafran. E se yon fò ki t ap ki wo ki te fon pase tou, ki t ap vrèman vid. M ta swete ke petèt otorite nou yo plis fè yon travay moral e sivik atravè jèn nou yo k ap vini, ki pou ta fè yo aprann de moman sa yo epi espas sa yo, ki pou ta fè yo mete dat sa yo, bay dat sa yo plis valè epi fè yo konprann ke si se pa t dat sa yo nou te ka toujou nan esklavaj. Jou sa a, nou te goumen pou sa nou kwè, pou sa nou vle e pou sa nou merite. Jounen jodi a, si nou mete tèt nou ansanm, n ap ka obteni tout sa nou vle toujou. Nou se kreyòl, nou se Ayisyen. Fòk nou fyè de kote n soti. N ap goumen pou pwòp idantite nou. Se li k fyète nou. Premye sa pou nou chanje lakay nou se mantalite nou. Aprè, tout bagay ap vini. Kisa Ayiti jodi a reprezante pou mwen? Paske pa gen demen san jodi a. E si ke nou wè jan jodi a ye la, nou wè nou riske pa gen demen. Alò mwen panse ke se jan n ap fè l la la pou n kontinye fè l. Pa egzanp, jwenn ansanm, chita pale, epi gade kijan nou ka chanje sa jodi a. Paske mwen menm gon fake yo toujou ap ban nou, y ap di nou jenès la se avni peyi a, men si jenès la avni peyi a, kiyès ki prezan peyi a? Donk mwen panse ke nou se prezan peyi a, sa nou gen pou nou fè a nou dwe fè l jodi a. Se yon dat enpòtan, se yon dat kapital e nan tout listwa peyi Dayiti. E jodi a m panse se yon dat tou ki enpòtan pou nou reflechi, pou n gade e ki kote pou nou pase e pou nou kapab konstwi e nouvèl Ayiti e ke nou bezwen an. Yon Ayiti m panse ki miyò ke sa nou gen jodi a, yon Ayiti kote ke chak Ayisyen e kapab viv, e kapab sikile, kapab al lekòl, kapab manje san twòp pwoblèm. M ta renmen gen yon peyi kote ke m alèz, yon peyi kote ke m pa gen anvi pati ladan l e ke m pa gen, m gen sousi ke m pa fè pou yon seri de bagay. Donk se prèske sa tout moun ta kontan nan yon kominote. Donk nèg yo te fè batay Vètyè, se te pou sa, se te pou byennèt kolektif la, byennèt kominote a. Li montre kòman nan kò nou, nou lib, pa gen chenn nan pye nou ankò. Sa pral reflete sou Ayiti demen an ki pral montre nou ke nou pa oblije ap tann son lòt moun ki soti yon lòt kote, nou pa oblije ap tann son lòt peyi ki pou vin delivre nou, ki pou vin libere nou nan sa nou ye a. Donk, osito ke nou mete tèt nou ansanm, Ayiti demen an li posib. Osito ke nou youn fè lòt konfyans, Ayiti demen an li posib. Osito ke nou youn renmen lòt, nou nan pataj. Donk, Ayiti demen an li posib. Men, pou nou bati Ayiti demen an, n ap bezwen fè yon lòt Vètyè ankò. E petèt ke se lòt Vètyè sa a ke limanite ap ka pale de li. Lè nou kase chenn ki antòtye lespri nou yo, kase chenn ki vrèman anpeche nou kolabore youn ak lòt, anpeche nou renmen youn lòt, anpeche nou devlope de estrateji pou ke nou pran destine nou an men. Lè sa a, lòt Vètyè sa a, y a pale de li. Lè sa a, n a di ke Kapwa Lamò, li pa t mouri an ven. N a di ke Desalin, asasina Desalin, li pa t fèt an ven. M panse ke pou nou bati Ayiti demen an, fòk gon dezyèm Vètyè k fèt, men fòk li fèt la a. Bòn jounen de Vètyè, n ap wè nan yon lòt epizòd Tounen Lakay.